M ap di Kwasenbo ak tout frè sè, tout Ayisyen ki pral gade videyo sa a, jodi a 13 novanm 2023. N ap di w pran ti chèz ou n pral fè yon ti pale. E se vre ke tout sa m pral di yo se de sijè de deba, se pa de anyen arete n pral di la jodi a. Men jodi a n vin pou n pale de Ayiti, n ap kontinye pale de Ayiti. Paske diskou a se jodi a n ap chanje sistèm. Pou yon bagay chanje fò l te egziste deja. Èske an Ayiti te gon sistèm ki egziste? Gon premye minis ki te di yon bagay ke anpil moun te gen divès reyaksyon, sa k te kontan, sa k te fache, gen k te ri tou, ki te di ke Ayiti pa egziste ni sur le papier, ni dans le réel. Jodi a, si n ap pale sa a, kisa n ap di nou menm sou li? La nation haïtienne, èske li egziste? Enben nou pral antre nan yon bagay pou nou wè. Depi apre 1806, Desalin mouri. Yo touye l, yo asasine Desalin. Anperè Desalin se moun nou ka wè ki te genyen vizyon de yon peyi. Yon empire de la liberté. Filozofikman, ideyolojikman, te gen yon bagay nan tèt li. Dayè n ap wè ke li fèk fin bay Ayiti endepandans, li kòmanse kanpay de lès. Se di se yon moun ki anvi vin avèk chita yon empire de liberté. Men apre lanmò Anperè Desalin, kisa nou genyen depi apre 1806 sa a? Tousuit apre yo fin touye Lanperè Desalin, peyi a divize. Nou gen la République de l'Ouest, ki se la repiblik dè mafya oubyen la repiblik de moun ki ap blofe moun oubyen moun k ap eksplwate a outrans. Epi nou gen le Royaume du Nord ki se, an n ta di, les bouffons avec fierté. Se di, nou vin gen 2 kote nan peyi sa, kote se 2 moun ki te jis bezwen pwofite de yon sitiyasyon epi ki antre ladan l. Yo vini, chak moun fè afè pa yo. Depi lè sa, nou antre nan yon dinamik kote chak moun ki vin dirije peyi sa, li jis vin fè ti bout kout pa l. Men pa janm gon pwojè de sosyete paske pa gon ideyal de sosyete. Paske pou gon sosyete, pou gon nasyon, se yon gwoup de moun k ap viv sou yon teritwa, sèt, men ki chita ansanm, ki bati yon pwojè ki di men kote n sòti, men kote n prale. Èske depi apre 1806, Ayiti janm gen yon pwojè de sosyete? Èske an Ayiti gon sistèm politik? Kisa, ki rezilta sistèm politik la? Ki misyon l? Ki vizyon l? Èske gon sistèm edikatif? Èske gon sistèm de sante? Kisa nou genyen? Paske pou n se yon sistèm fò l egziste. Depi apre 1806 nou gen yon seri de moun, chak moun ap eseye fè yon ti kout nan pouvwa, pou yo fè kòb, pou yo fè byen prive yo, pou yo favorize klas pa yo. Men pa janm gon kote nou te janm chita nan istwa peyi nou pou n te di ki kote Ayiti a sòti, kisa ki te nan tèt zansèt nou e kote n ap mennen n. Sa poko janm fèt jiska kote n ap pale la jodi a. Donk, ann di depi an 1806, nou pa gon sistèm, n ap viv dans le chaos. S on kawo total kote ke anndan n pa gen kenn prensip, li pa gen ni pye ni tèt. Dayè, lanati ap ba nou repons lan chak tan. Gade pou n wè, chak tan on gouvènman monte, l tonbe. Apre sa, n pa gen vizyon. Ti vizyon nou toujou kout, pa janm gen anyen ankò k defini nan tèt nou. Jodi an, èske n ka di n ap chanje sistèm oubyen n ap pral konstwi on sistèm dekite, on sistèm daprè ideyoloji zansèt nou yo? Paske jiska prezan la a, moun k al etidye ki swadizan nou se entèlektyèl, nou etidye pou le blan. Lakay blan men pou li ankò. Paske depi ki lè sa n t al pran nan men blan nou vin adapte l a reyalite nou an? E sa fè w wè lè moun nan sot etidye l, menm si l gen yon doktora nan men l, lè l vin Ayiti l etranj pa rapò avèk popilasyon. Paske pa gen etid ki fèt sou nou, sou, an n te di, antwopolojikman pou n ta di kiyès nou ye, sosyolojikman kiyès nou ye e ki tip de sistèm k ap adapte avè nou. Jiskaprezan, An Ayiti nou nan le chaos. Jodi a si n gon bagay n ap chanje, n ap retire tèt nou nan kawo a, n ap met ansanm pou n fè yon sistèm. Ann ta di ann gade konstitisyon nou. Nou annik jis kopye konstitisyon yon lòt peyi. Dayè se Lafrans nou konsidere kòm papa nou. Nou jis pran yon bagay epi nou mete l la. Menm nou menm nou pa ka entèprete konstitisyon an, nou pa janm ka aplike l. Paske li pa konfòm avèk kilti nou, paske nou pa chache konprann poukisa nou bezwen yon sistèm de lwa, kisa n bezwen anndan l, ki kote l ap sòti avè nou, kote l ap mennen nou. Jiska kote n ap pale la jodi a, nou pa ka pale de yon sistèm, ni de yon nasyon, paske yon nasyon fò n ta gen yon ideyoloji komin, ni de yon kominote. Paske anndan kominote n gen tan wè komen. Kisa n gen an komen? Jodi an la, an ta di menm relijyon ke yo ba nou pou divize nou pi rèd, nou wè egzanp lan. Anndan menm krisyanis lan, tout moun divize, youn pa dakò a lòt. Li reflete sou nou menm vodouyizan jodi an, paske menm anndan vodou an, nou youn pa ka chita a lòt, paske chak moun ap regle biznis yo, se yon pretèks nou sòti nan 21 nasyon. Nou sòti nan 21 nasyon an Afrik, men isit nou se la nasyon ayisyèn nou ta dwe ye. Pa gen kesyon de 21 nasyon, epi 200 zan apre mezanmi, ki kote 21 nasyon sa egziste la ankò? Se paske nou se yon gwoup de moun ki jis ap pran de pretèks pou n pa fè chanjman reyèl ke n ap chache a. Donk, jodi a, li enpòtan pou n kòmanse reflechi, èske n vle fè yon nasyon oubyen n ap kontinye plenyen apre chak nou mete yon gouvènman nou chanje l, apre sa nou rekòmanse. Gade jodi a, depi tann dat nou nan tranzisyon, nou dan lensèten, nou dan le kawo. E se lanati menm k ap raple nou chak jou ke nou pa kanpe sou anyen paske n poko yon nasyon, paske n pa gen pwojè de sosyete. Ki kote n sòti? Daprè ki ideyal n ap konstwi nasyon sa? E sesi fòk tout gwoup de moun ta ka chita ansanm, epi tou pou n al gade kisa zansèt nou te vle fè, kisa anperè Desalin te vle fè avèk peyi sa. L'empire de la liberté. M pa kwè nou janm panse sou sa, sa Desalin t ap fè a, l'empire de la liberté. Èske jodi a n ap fè l'empire de la liberté? Konbyen, dayè tou, nou pa ka fè peyi si n pa konn istwa nou. Jiska kote n ap pale a, èske n gen istwa Dayiti? Non, nou gen listwa de la colonie française. Men n poko janm ekri nou menm istwa nou. N al kopye sou blan pou n fè l. Dayè, n ap di Ayiti te la perle des Antilles. Ayiti pa t janm la perle des Antilles. Se te la colonie de Saint-Domingue ki te la perle des Antilles. Donk, jodi a, si n vle fè Ayiti tounen la perle des Antilles, fòk nou ta gen yon pwojè de transfòme Ayiti pou l vin la perle des Antilles. Men pa gen Ayisyen tou, paske tout moun vle kite istwa yo. Jodi a, pa gen okenn tradisyon ki pèsiste, paske se atravè tradisyon nou ta pral konstwi istwa nou, wi. Tradisyon t ap fè nou konprann kiyès nou ye, ki fòs nou, ki feblès nou, e anndan fòs sa a nou t ap konstwi, anndan feblès sa a nou t ap prepare. Men jiskaprezan nou poko janm fè anyen pou nou konstwi yon peyi. Donk premye minis la te gen rezon, Ayiti poko egziste. Paske pou l egziste, fò ta di m daprè ki filozofi l egziste, daprè ki ideyoloji, ki pwojè de sosyete l, kote Ayiti a prale, sa l ye. Sa Ayiti ye. Wi, n ap pale, wi, nou se premyè repiblik nwa, men ki sa n fè? Nou toujou di sa n fè libète a, libète sa. Sa n fè endepandans sa. Tandike, jodi a, èske ou ka di w endepandan lè w tou gen kou nan men w? Tout pwojè de sosyete nou, chak bidjè nou, chak ane, se ke blan ap ba nou ti kòb. Men èske nou gen yon pwojè de sosyete ki di kote pou n jwenn lajan? Èske nou gen yon pwojè de sosyete ki di kijan n ap eksplwate resous peyi nou yo? Donk fò n sispann reve wi Ayisyen. Li lè pou n kòmanse pran tèt nou oserye paske jiskaprezan n ap pase pwòp tèt nou nan betiz. Kiyès n ap pase nan betiz ankò? Blan an pran plezi nan sa paske l wè nou fou e dayè yo pa ta dwe kite n pase paske nou fè nou leve pi gwo defi k gen. Si yo ta kite n bon, yo k t ap sòt. Men nou menm tou, nou pi sòt toujou, lè nou chita n ap voye monte, nou poko janm dakò konstwi on sosyete. Politikman on n'a pas de société, mistikman bon se gagòt nèt. Paske jodi an pa gen moun k ap swiv tras zansèt yo, ou gon ansanm dinisyasyon nan vodou ki ta dwe mennen w sou inisyasyon sou wout zansèt yo, li vin on sistèm mafye. Donk, ou pa gen an reyalite anyen ki kenbe. Paske, moun k ap inisye w la te dwe konn istwa zansèt yo pou l te fè inisyasyon kanzo a tounen rit ki pou mennen w vè inisyasyon, vè wout zansèt yo. Jodi a, nou pa fè inisyasyon kanzo, nou fè inisyasyon asogwe. Se sistèm nan n annik antre ladan l, epi pou n gen ason. Men, e pa kanzo, paske kanzo a, se pa seremoni kanzo a sèlman kanzo, men se pakou inisyatik lan pou retwouve tras zansèt ou li ye. Donk, jiska kote n ap pale la, nou ka petèt, menm gade w ap wè anba la swiv nou, menm de la fami nou pa pale, tout fanmi nou yo disloke, yo kraze. Paske nou pa kenbe baz sosyete nou an. Donk, jodi an, èske nan tèt ou menm k ap gade videyo sa, di m èske Ayiti egziste? Di m sou ki baz li egziste? Èske paske gen yon teritwa, gen moun fè gen peyi, gen nasyon? Paske ki filozofi nou, ki ideyoloji nou, sa n ap defann ansanm lè n ansanm nan, ki kote n sòti, kote n pral ansanm, ki jan n ap fè pou n konstwi sa n ap konstwi a, ki plan nou, ki ansanm de estrateji ke n defini deja? Pa gen peyi. Donk nou p ap chanje sistèm. Fò n fon sistèm jodi a. Paske anndan kawo nou ye la kote chak moun fè sa yo vle, èske w wè lalwa ka kenbe? Paske tout moun antre fè sa yo vle, chak moun ap fè ti kou pa yo, yo kouri. Epi depi w rete nan sistèm, nan kòz sa, nan kawo sa a, ke w rele sistèm, nou rele se yon sistèm kawotik. Depi w rete nan sistèm kawotik sa a, n ap toujou ap plenyen. Sa k ap fè kòb ap toujou fè kòb paske pa gen kenn limit pou l pa fè l. Gade jodi a, se blan an k ap jije moun pou nou. Paske blan li menm li gen sistèm lakay li, li konn sa k lalwa. Donk li rantre nan jije moun pou nou. Epi n pa menm wont menm nou, n ap bat bravo. Jodi a n ap tann rapò, n ap tann yon seri de bagay, n ap tann èd blan. Bon menm Kenya jodi a n bezwen vin okipe nou. Nou pa rann nou kont ke nou fin fou nèt, nou pa gen anyen k ret ankò nan sèvèl nou. Nou fou kòm pèp. Donk, jodi a kilè n ap leve pou n di n ap fè yon peyi, n ap fè yon nasyon? Paske si se jan n prale la, nou mèt ret tann 200 zan ankò, n ap vin pi mal e n ap disparèt, paske tout pèp ki pa deside avanse, fò l disparèt wi. Donk, si n vle fè yon sosyete, fò n kòmanse reflechi. E jodi a, ou pa ka fè sosyete si w pa chache konn kisa zansèt yo te ye. Fò w chache konn istwa peyi sa. Kisa mistik la vle di pou nou? Kisa mawonaj la vle di pou nou? Kisa zansèt yo te vle fè vre pou n fè peyi? N ap fè peyi san istwa. N ap fè peyi san ideyoloji. N ap fè peyi san anyen. Se nòmal pou nou gen sa kòm rezilta. Sispann plenyen paske mwen di nou chak jou. Se nou k konstwi sa k nan men nou an. Paske nou pa konstwi peyi, nou konstwi kawo. E nou renmen kawo, kawo a bon pou nou chak paske si n ranje peyi sa la gen moun k ap plenyen paske nou renmen dezòd. Ou p ap dakò peye bil, ou p ap dakò rantre nan regleman lalwa, ou p ap dakò anyen paske w renmen dezòd. Pran konsyans, reflechi pou w wè èske w gen peyi. Donk, jan premye minis la te di a nou t ap kont li a, Ayiti poko egziste. Li la, teritwa a la, gen moun. Men n pa ka menm di gen de sitwayen paske si w te sitwayen ou t ap konn devwa w antanke sitwayen. Gen de moun ki sou tè. Èske se yon espas, kouman n ka rele l? Bon, men, lè y ap defini yon peyi a tout sa k fè l, defini yon sistèm a tout sa k fè l, nou pa gen anyen n ka di sou li paske n pa gen ankenn kote n sòti, nou pa gen ankenn kote n prale. Donk, nou fèk kare plenyen si n pa deside pran konsyans ke se nou Ayisyen ki fè peyi a. Sispann panse ke blan pral fè l pou ou. Ki enterè l nan fè peyi pou ou? Alò moun nan gen peyi pa l pou l okipe, li vin chita fè peyi pou ou. Ou pa wè se yon pèp, nou prèske parazit. Nou pa pwodui anyen, nou pa pwodui anyen. Se yon pèp ki prèske vin devni de parazit. Jodi a fò n pran konsyans de sitiyasyon nou kòm pèp. N ap chache zansèt nou, fò n retounen sou ideyal Desalin nan, paske se Desalin ki te vle fè peyi. Peyi, Petyon pa t nan fè peyi, li t ap pwofite. Kristòf te bezwen byen pase paske se li menm l al fè wayote l epi li vin tounen yon boufon de loksidan. Men jodi a, Desalin te gen yon vizyon, l'empire de la liberté. Si n vle fè peyi, ann tounen la. Kwasenbo tout moun, reflechi. Mwen menm m ap pale, nou menm n ap panse ansanm. Men m pa ka fè peyi pou kont mwen, se nou tout ki pou panse. Ayibobo.